Bonsoir, kòman ou ye? Non pa m se Vanessa, Vanessa Achille. Se yon plezi pou m kapab ansanm avèk ou nan moman la. Kote ke nou pral pale de biznis, de lajan, de kòman avèk telefòn sa ki nan men w lan, ou kapab mete lajan nan pòch ou depi lakay ou avèk rezo sosyo ke mwen si ke w deja genyen yo. Donk, an 2020, an fevriye m kapab pi egzak, mwen t ap chache yon opòtinite. Mwen t ap mande Bondye pou li te kapab voye yon bagay sou wout mwen pou m kapab mete lajan nan pòch mwen pandan ke mwen te nan konfinman. Donk, nan chache chache, yo toujou di mache chache pa janm dòmi san soupe, eben se konsa mwen vin tonbe sou sistèm ameriken sa a kote ke mwen ap vin rann mwen kont gon pakèt dè milye, dè milye de jèn toupatou nan mond lan ki ap itilize li pou yo kapab bati richès yo. Donk mwen te chita, mwen te pran san m, mwen te analize l, mwen te gade l, e mwen te wè se yon bon bagay li te ye, se yon bagay ki legal, se yon bagay ki transparan, ebyen mwen te deside, mwen te lanse m. Donk an fevriye ki pral vini la, sa pral ban mwen 3 zan depi ke mwen te fè chwa sa e mwen pa janm regrèt menm pou yon jou. Donk avèk opòtinite sa ke mwen te pran, donk la mwen ede yon pakèt lòt jèn pou kapab fè de mèm. E jodi a la, plis pase 5000 jèn ayisyen deja ap itilize menm sistèm sa e ap mete lajan nan pòch yo. Jodi a la mwen pral montre w kòman ebyen ou menm ou kapab fè de mèm. Kòman sistèm sa ebyen li menm li fonksyone? Li vrèman senp. Se yon konpayi amerikèn ki pèmèt ke w kapab genyen yon website. Donk li ba ou website lan, li tou vini avèk pwodui yo sou li. Donk pwodui sa ke w ap gade la yo, se pwodui sa ke ou menm ou pral gen sou website ou an, apre ke ou menm ou fin deside pou kapab afilye w ansanm avèk nou e vin fè biznis pa w, pou kapab vin yon antreprenè e pou kapab mete lajan nan pòch ou tou. Apre ke ou menm ou fin genyen website lan, donk m pral pataje ekran mwen rapidman ansanm avèk ou pou kapab wè, ebyen tout pwodui sa yo ki se pwodui ki dèyè m nan la, ebyen w ap gade nan ekran an la tou, ou pral genyen yo sou website ou an, e chak fwa ke ou menm ou gen yon kliyan ki ale sou website ou an e achte pwodui sa yo, ebyen ou pral kapab mete lajan nan pòch ou. Nou genyen pwodui pou pèdi pwa, nou genyen pwodui pou kase vant, nou genyen pwodui pou pran pwa, pou moun ki mèg ki bezwen pran pwa, nou genyen pwodui pou gwo sida, nou genyen pwodui pou bò cheve, bò tèt ki ap rabone, donk pou cheve, nou gen pwodui pou po, nou gen pwodui pou doulè, nou gen pwodui pou enèji, nou gen pwodui pou moun ki ap fè spò, nou gen kafe pou moun ki bezwen pèdi pwa, nou gen pwodui pou kapab ede avèk sik, tansyon, eksetera. Donk nou gen plis pase 50 pwodui nan katalòg nou. Donk se pwodui ki natirèl ke yo ye, se pwodui de nesesite ke yo ye, e se pwodui ki vrèman cho cho sou mache an, ke rapidman ou pral kapab vann, paske nou gen dè milye de temwanyaj deja, de moun ki deja itilize pwodui nou yo e ki jwenn bon rezilta ansanm avèk yo. Nan premye foto a la, w ap gade yon jèn ki se Nina ki pran pwodui nou, nou wè kòman vant li te ye, kòman vant li vin ye apre ke li menm li itilize pwodui nou. Gen dezyèm foto a la, menm jan pou jèn gason sa, li t ap itilize pwodui yo, nou wè kòman vant li te ye e kòman vant li vin ye. Nou gen twazyèm jèn sa la, nou wè kòman li te ye, kòman li vin ye apre ke li menm li itilize pwodui nou yo. Kòman ebyen ou menm ou pral kapab fè lajan avèk pwodui sa yo? Ebyen nou genyen 5 fason diferan ke ou menm ou kapab mete lajan nan pòch ou lè ke ou menm ou deside pou kapab lanse w e genyen biznis ou an. Apre ke ou fin deside w, moun ki te voye w gade videyo sa, ou ekri li, ou di l banm website pa m nan, ap ba ou yon shop online, ok, l ap di w kisa w ap bezwen dabò, l ap ba ou shop online ou, e otomatikman ou menm ou fin genyen shop online sa, ou pral kapab kalifye pèmèt pou w kapab fè lajan 5 fason diferan nan biznis lan. Premye fason an se vant dirèk la, kote ke chak fwa ke ou vann youn nan pwodui mwen sot montre w yo la, ebyen konpayi an ebyen li menm li peye w 20 dola ameriken pa pwodui etwal ke ou menm ou vann. Nan ekran an la w ap gade, chak fwa vrèman mwen menm mwen fè on vant, ebyen 20 dola ameriken monte sou kont mwen, ok, 20 dola, 20 dola, 20 dola, 20 dola, 20 dola. Donk avèk sèlman 5 pwodui ke mwen vann pou jounen an, mwen deja mete 100 dola ameriken nan pòch mwen. Imajine w, si mwen di m ap vann yon pwodui sèlman pa jou, donk nan 30 jou, ok, ki se on mwa, mwen deja mete 600 dola ameriken nan pòch mwen. Si m ta di m ap vann 2 pwodui pa jou, mwen mete 1200 dola ameriken nan pòch mwen pou mwa. Si m ta di m ap vann 3 pwodui pa jou, mwen deja mete 1800 dola ameriken nan pòch mwen. E si mwen vann 5 pwodui pa jou, pou mwa a, mwen deja mete 3000 dola ameriken nan pòch mwen. Donk, pwodui sa yo, ou kapab vann yo avèk moun ki ap viv Etazini, ou kapab vann yo avèk moun ki ap viv Kanada, Lafrans, Meksik, Sendomeng, eksetera. Donk, sa se premye fason. Ou genyen website la, donk la yo tou vin avèk pwodui yo, ou sèlman gen pou kapab chache moun, moun sa yo yo achte sou website ou an, ou fè 20 dola ameriken pa pwodui ou vann. Ou vann yon pwodui pa jou, 600 dola nan pòch ou pou mwa. De pwodui pa jou, 1200 dola ameriken nan pòch ou pou mwa. Senk pwodui pa jou, 3000 dola ameriken nan pòch ou pou mwa. Ok? Donk, nou gen dezyèm fason ou kapab fè lajan nan biznis lan, se lè w pale avèk lòt jèn, lòt moun ki enterese pou yo kapab fè biznis tou. Ebyen, konpayi an li peye w pou chak moun ou ba li kòm referans ki enterese pou fè biznis lan e ki deside e. ki afilye yo. Donk, imajine w konpayi an di w pou chak moun ke ou menm ou ede pou kapab lanse nan biznis lan, li ap peye w soti 20 dola ameriken rive jiska 500 dola ameriken, depann de pakè ke moun sa, enben li menm li pran pou li kapab demare biznis lan. N ap gade la, kote ki an jòn nan, gon 40 dola. Men sa se paske yon moun te deside nan bonus 10 lan pou li kapab lanse l nan biznis lan ansanm avèk mwen. Sa se anndan paj biznis mwen, otomatikman ke moun nan fè sa, konpayi an li peye m 40 dola ameriken. Nou gen twazyèm fason ke w kapab fè lajan nan biznis lan, ki se sa ke nou rele bonus binè a, jan w ap gade anlè a la, sa se non m, sa se anndan paj biznis mwen an toujou, sa se lajan ke mwen fè anndan yon semèn, ok, ebyen konpayi an nan bonus sa ki se twazyèm bonus lan, di w bonus binè a, li di w chak moun ke ou menm ou mennen nan biznis lan, lè ke ebyen ou menm w ap travay avèk moun sa yo, w ap grandi ekip ou, li ap peye w chak semèn soti yon 10 a 25 pousan pou travay ke moun ke ou menm ou mennen yo nan ekip ou an ap fè chak semèn. Imajine ou gen 10 moun, 20 moun, 50 moun, 100 moun, 1000 moun, 2000 moun, 5000 moun, 10 000 moun nan ekip ou. Donk, tout moun sa yo, yo ap travay biznis ou, ebyen konpayi an, de tanzantan, l ap mete yon ti kòb pou ou nan binè a, ok, nan semèn nan, ebyen, se li menm ki pral pèmèt, ebyen, pou semèn nan, ou kapab fè 200 dola, 500 dola, 1000 dola, 10 000 dola, tankou nan ka pa m nan, anndan yon sèl semèn. Tout tan ou gen ekip ou ki ap grandi, e l ap grandi plis, ebyen, ou pral kapab fè plis lajan nan binè a. Nou gen katriyèm fason ke ou kapab fè lajan nan opòtinite biznis lan, ki se bonus leadership lan. La, ou vin yon direktè, la, ou genyen yon bèl ekip k ap travay, ebyen, konpayi an, li di w, li ap fè w kado 50 pousan sou premye nivo, e l ap fè w kado 10 a 25 pousan, a 50 pousan, eskize m, sou dezyèm nivo. Kisa sa siyifi? Pa egzanp la, an wouj, nou wè sa se yon premye moun. Donk, moun sa, li te fè 5800 dola ameriken nan biznis li anndan semèn sa. Ebyen, konpayi an, li fè m kado 50 pousan mwen menm, paske se mwen menm ki te enskri moun sa, ki te vin avèk moun sa. Ebyen, pou yon total de 2900 dola ameriken, konpayi an fè m kado. Ebyen, se konsa la tou, ou menm, ou pral gen pou kapab vin avèk anpil moun nan ekip ou, e tout moun sa yo ke w mennen an, ou ede yo pou kapab grandi biznis yo, travay biznis yo. Ebyen, chak tan ke moun sa yo, ebyen, yo menm, yo travay biznis yo anndan semèn nan, ebyen, yo fè yon kantite lajan, konpayi ap gade ki lajan yo menm yo fè, ebyen, li ap ba ou, ou menm 50 pousan. Men pou sa, ou sipoze deja pran ran ki rele direktè, e ki rele direktè senp lan, ok? Lè w se yon direktè nan biznis lan, donk ou gen aksè avèk bonus la. Se sa k fè kou w lanse w nan biznis lan, li enpòtan pou kapab non sèlman aktive binè w, men tou pou kapab travay rapid, yon fason pou kapab avanse nan ran direktè a. Nou gen senkyèm bonus lan, ke anpil moun vrèman renmen, mwen menm pèsonèlman, mwen renmen l tou, ki se pansyon ke konpayi an ba ou, kote ke chak mwa, li fè w kado 1500 dola ameriken. 1500 dola ameriken sa a, li fè w kado, se lè ke ou kontinye avanse nan ran, apre ke ou fin pran ran direktè a, donk ou se yon lidè, ok, ou se yon lidè nan konpayi an, ebyen la, ou ap kontinye avanse, direktè, direktè egzekitif, direktè rejyonal, la ou vin yon direktè nasyonal, ebyen konpayi an, li di w si ou menm ou rete nan ran sa aktif, chak mwa li ba w pansyon sa, kote ke li fè w kado 1500 dola ameriken. Donk sa ke w ap gade nan foto sa yo, tout se mwen menm, donk se rezilta pèsonèl mwen. Nan premye 5 mwa ke mwen te genyen nan biznis lan, mwen te deja mete, eskize m, 50 000 dola ameriken nan pòch mwen. Donk nan 8 mwa ke mwen te genyen nan biznis lan, ou kapab wè konbyen kòb mwen te deja fè. Nan 1 an edmi ke mwen te genyen nan biznis lan, ou kapab deja wè konbyen lajan ke mwen te mete. Tout sa se pou m kapab di w, li posib pou kapab vrèman bati richès ou, lè ke, ebyen, ou menm ou nan biznis sa, ou fokis, ou travay li. Donk, yon lòt fwa ankò m ap di w, ou travay li. Paske se yon biznis ke li menm li ye, kote ke w gen pou kapab fè de bagay, vini ak kliyan pou kapab achte sou website ou an, e vini avèk moun ki enterese avèk biznis lan, pou yo menm tou, yo kapab vin fè biznis lan, pou w kapab bati ekip ou. Kòman ou pral fè pou kapab retire lajan sa yo? Ebyen, nou gen 5 fason, kote ke, ebyen, ou menm, ou kapab, premye fason an se avèk kat viza ou, ke konpayi an l ap voye kat sa pou ou lakay ou. Lè ke ou menm ou kòmanse travay biznis ou, kòmanse fè kòb, w ap gen aksè ansanm avèk kat sa, e ou prale nan nenpòt bank, nan nenpòt ATM, nan nenpòt peyi, ebyen w ap kapab retire lajan w lan nan nenpòt ATM, ok? Mwen pèsonèlman mwen itilize l, kat sa w ap gade la se kat mwen, se sa k fè w wè non m sou li. Nou gen dezyèm fason w kapab pran lajan w lan, ki se pa MoneyGram, anpil moun Sendomeng yo itilize MoneyGram nan, kote ke ebyen w ale nan nenpòt MoneyGram, epi w ap kapab retire lajan w lan. Nou gen transferans bankè ke mwen pèsonèlman mwen itilize l anpil, donk mwen li pran lajan ke konpayi an li peye m chak semèn, mwen voye li dirèkteman sou bank mwen. Nou gen Venmo pou moun ki ap viv Etazini yo, nou gen PayPal pou diferan peyi. Men sa ke anpil moun yo plis itilize, e mwen si ke ou menm tou ou pral itilize, se kat lan oubyen pran MoneyGram ou transferans bankè lan. Donk la, an gwo, sa se biznis lan, sa se sistèm nan. Nou gen 5 fason pou fè lajan yo, nou gen 5 fason pou kapab retire lajan w lan, nou gen plis pase 50 pwodui nan katalòg nou, e ou kapab vann nan plis pase 150 peyi. Sa ke w ap gade la, se foto ke mwen te fè an septanm, mwen te ale Sendomeng, ansanm avèk diferan jèn ki nan. nan ekip lan, sa, diferan jèn sa yo, diferan lidè sa yo, ebyen, yo menm yo te pran ran direktè, yo avanse nan ran direktè, donk la nou te remèt yo plak yo pou ran sa ke yo menm yo te avanse. Nou gen direktris nou ki te monte sou sèn nan konvansyon ke nou te genyen nan yon stad Sendomeng, kote ke l t ap flote drapo ayisyen an. Nou wè la, l deja fè plis pase 10 000 dola ameriken nan biznis li, li te genyen diplòm direktè li, paske li avanse nan ran sa. Nou genyen diferan jèn ki te pase sou sèn nan konvansyon konpayi an. E nan foto sa yo, tout se mwen menm, kote ke gras ansanm avèk libète ke konpayi an, ebyen, li vin ban mwen, donk li pèmèt ke mwen kapab vwayaje toupatou nan mond lan. E pou m kapab vrèman enjoy lavi. Donk, kesyon mwen genyen pou ou kounye a la, se kisa ou deside fè ansanm avèk tout sa ke ou menm ou sot gade la yo. Si ou vrèman enterese pou kapab bati richès ou nan 2023, donk sa se youn nan meyè opòtinite ke ou menm kapab sezi e jodi a la menm pou kapab demare. Donk, kisa ou gen pou fè kounye a? Retounen ale jwenn moun ki te voye link sa ba ou an pou kapab di li, ban m website pa m nan. Ban m website pa m nan. Ban m website pa m nan. Donk, moun sa a, li ap voye package yo pou ou, w ap wè diferan.